Bonjou, bonswa YouTube. Kòman nou ye? Se zanmi pa nou Odnaika. Si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye, anvan ale pi lwen, abòne avèk chanèl la. Lè w fin gade videyo a, si w te renmen l, like epi pataje. Deja mèsi. E m ap pwofite di mèsi avèk chak fanmi, zanmi ki toujou sipòte m sou chanèl sa. M voye gran bizou pou nou. Ok guys, jan ke nou konnen nan, mwen toujou pote mas pou vizaj nou, pou nou ka kenbe vizaj nou clean, pwòp. Se pa bagay ki pou chanje koulè nou, ok? E paske mwen, mwen vrèman sansib pou koulè m, mwen pa sèvi a jan de bagay sa yo, e sa k fè mwen toujou kreye mas pou vizaj mwen. Ok guys, n ap deja wè la, nou konnen depi m gen asyèt sa la, ki pa lòt bagay ki ladan l ki mayizena. Mwen gen mayizena mwen, mwen gen lèt dlo, mwen gen kafe. Ok guys, kisa mwen pral fè? Mwen pral brase yo ansanm, paske m sonje m di nou se yon sòt de mas mwen pral fè pou vizaj. Fini m fin brase yo ansanm, apre sa m ap ouvri dife mwen, yon ti volim tou piti, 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 piti. Apre sa, mwen brase yo, mwen brase yo. Ka kite omwen fè yon 2 minit sou dife a pou pi fò. Ou ka fè l fè pi piti tou. Apre sa, ou desann li, lè l frèt, ou pase l nan vizaj ou. Apre sa, lè w fin pase l, ou pran yon nonb de tan pou rilaks ou. Sa pral depan de kantite tan ou vle pou l fè nan vizaj ou. Ok? Lè w fini, ou lave vizaj ou. Epi, vizaj ou rete pwòp. Pa bliye, toujou fè yo jiskaske nou jwenn rezilta. Nou konnen se kòmsi se yon woutin li ye. Se yon bagay n ap toujou bezwen fè chak jou, paske lè w leve chak jou lave vizaj ou, ebyen anvan w lave vizaj ou, ou kapab toujou fè l. Ok, pa bliye m di nou n ap brase yo ansanm. Apre sa, nou mete yo sou dife a yon nonb de tan. Si w vle, ou kapab ajoute yon ti siwo myèl ladan l, men li pa obligasyon. Ok, se konsa ou jis brase yo ansanm. Apre sa, ou mete yo sou dife pou yon ti tan tou piti. Ok guys, apre sa, mwen toujou eksplike nou nan videyo yo anvan mwen fini videyo a, jis pou si m pa montre nou tout demach yo, pou nou kapab konprann kòman pou nou prepare l. Ok guys, alò se vle m pa vle fè videyo long, e sa k fè mwen toujou tou eksplike nou kòman mwen pral prepare mas la. Ok guys, apre sa, lè m fin fè li, m ap montre nou, si m tou pase l nan vizaj mwen, m ap montre nou. Ok mes amours, ann swiv. Ok guys, jan ke m te di nou, m pral brase sa yo ansanm. Kounye a la, m mete bout kafe mwen nan lèt la, m brase li, m brase l. Apre sa, m al mete mayizena ladan l, apre sa, m al mete l chofe nan dife. Pa ba l anpil volim, jis pou li pa twò di. Paske yon moman l ap di nan men w. Yon ti kal volim tou piti, jis pou yo kapab byen melanje. Ok guys, kounye a nou wè m gentan fin brase kafe a nan lèt la. M pral mete mayizena apre sa pou m al mete l cho nan dife a pou l kapab bon pou m pase nan vizaj la. Ok mes amours. M gen dwa pa montre nou lè m pase l nan vizaj mwen, paske m toujou montre nou lè m pase yo nan vizaj mwen. Pou nou ka wè ke sa m ap montre nou mwen sèvi avè l vrèman. Men sa ka rive jodi a m pa montre nou lè m pase l. Ok. Ok, kounye a la m pral monte l nan dife. M ka montre nou rès la. Fè yon ti tann guys. Ok guys, kounye a la mwen gentan fin mete l nan dife. Apre sa, mwen rebrase l ankò. Epi m pral kite l fè yon ti frèt pou m kapab pase l nan vizaj mwen. Ok. Sa ka rive m pa montre nou. Konsa tou m gen dwa montre nou lè m pase l, lè m ap pase l nan vizaj mwen. Ok, jan ke m di nou, mayizena pa mal pou di. Yo pa m nan la, m te gentan ba l twòp dife, li gentan di, li dwe toujou yon ti jan pi mòl. Ok, li dwe toujou mòl pou l pa twò di, pou w kapab pase l nan vizaj ou. Ok guys, mwen kontan te pote ti videyo a pou nou. M swete nou te renmen l. Epi pou nou like, pataje, kite yon kòmantè pou di sa w panse de ti videyo a. Jan ke m toujou di nou an, toujou fè yo plizyè fwa, ok? Pa sèlman fè yo yon sèl fwa. Alò, jan ke m te di nou an, si yon moun ou konnen e figi w bezwen pou wouj, e pa wouj l ap wouj. Figi w ap rete menm jan an, sof ke l ap fen, l ap swa, men se pa chanje. Si w konnen e koulè ou panse l pral chanje, ou pa bezwen pase l pou di w pa jwenn rezilta. Se figi w k ap rete pwòp, san grès, san tach, ok? Tout sa m pote pou yo la, yo pa gen kenn rapò avèk fè figi w wouj. Sof ke figi w ap toujou rete jan l ye a, sof ke l ap rete sen. Ok guys, mwen renmen nou anpil. N ap wè nan pwochen videyo.